Èske w konn kijan pou ouvri yon kont bank isi a Etazini? Èske w fè pati gwoup moun ki toujou pè al labank yo paske anglè yo pa bon? Donk, nan videyo sa a, m pral montre w tout kesyon w ka poze si w al labank lan, e tout sa w ka mande labank lan, e kesyon yo kapab poze w ak kijan pou konprann yo. Non pa m se Danio, m ap envite w pataje videyo sa a, kèlkeswa moun ki gade l la, pataje l epi kite yon like si sa enterese w, poze m kesyon yo nan kòmantè a, oubyen ajoute sa m pa di yo nan kòmantè pou ka ede lòt moun. Ann ale, labank. M konnen gen anpil moun ki vini Etazini ki toujou pè paske anglè yo pa bon. Pafwa gen de moun ki nan bezwen ki pa gen moun ki pou ede yo. Donk, ban m montre w kisa pou w fè si w ta vle ouvri yon kont bank Etazini. W al nan bank ke w vle a epi w kapab di fraz sa: I would like to open a bank account. I'd like to open a bank account. Mwen ta renmen ouvri yon kont bank, men kijan pou di sa? I would like to open a bank account. Se konsa pou di mwen vin ouvri yon kont bank. Ou chwazi bank ke w vle ale a, w ale nan bank lan, epi w di mwen vin ouvri yon kont bank. I would like to open a bank account. Konsa tou, si se nan telefòn ke w rele, ou kapab di, I would like to open a bank account. Y ap ede w tou, y ap poze w plis kesyon. Men kesyon tou ke w ka poze. Ou ka poze kesyon pou di, ki dokiman ke m bezwen? Ou ka di, What documents do I need to open an account? Ki dokiman ke m bezwen pou m ouvri yon kont? What documents do I need to open an account? Ki dokiman m bezwen pou m ouvri kont la? Ou gen dwa rele bank la nan telefòn. Ki dokiman m bezwen pou m ouvri kont la? What documents do I need to open an account? Konsa tou, ou gen dwa rele, ou gen yon kont nan bank la deja, ou rele sèvis a la kliyantèl la, oubyen ou deplase al nan bank la dirèkteman, epi w di bank la ke w gen yon kont deja. Si w bezwen di bank la ke w gen yon kont deja nan bank sa a, w ap di, I already have an account with this bank. I already have an account with this bank. Mwen deja gen yon kont nan bank sa a deja. I already have an account with this bank. Mwen deja gen yon kont. Mentnan, si w pa ret nan bank la, ou vle di ke w vin fè depo. Sa kapab rive w al nan bank la, men w pa konn kijan pou di, m vin fè depo. Lè sa a, w ap veye yon moun ki entèl, m bezwen yon moun la k pral avè m. Donk, si w pa jwenn moun, isi a la, moun pa kite travay yo pou nenpòt ki bagay. Si w pa jwenn moun, ou ka ale pou di, I want to deposit some money. I want to deposit some money. I want to deposit some money. Mwen vle depoze lajan sou kont mwen. Lè sa a yo pral mande w, What's the account number? Nan premye videyo a, nou te deja aprann account number, routing number, nou te aprann bagay sa yo deja. Si w pako gade l, al gade l lè w fin gade videyo sa. Dakò? Pou w di ke m vin depoze lajan, ou di, I want to deposit some money. Mwen vle depoze kòb. Se menm jan an tou si w vle di, mwen vin retire lajan sou kont mwen. Sa vle di m vin fè retrè. W ap di, I need to withdraw some money. I need to withdraw some money. I need to withdraw some money. Konsa ou gen dwa rele bank lan nan telefòn, How can I withdraw some money? Kòman m kapab retire lajan sou kont mwen? Oubyen si w deplase al nan bank lan dirèkteman, w ap di, I need to withdraw, wè, withdraw some money. I need to withdraw some money from my account. Mwen vle retire lajan sou kont mwen. Good. Mentnan, si ou vle di ke pou yo ba w yon relve de balans kont lan, kijan li ye sou papye, ou vle ke yo enprime sa pou yo ba ou, men kijan w ap di l? W ap di, Can I get a printout of my balance? Can I get a printout of my balance? Èske m kapab gen yon relve de balans mwen? Men mwen mande pou yo mete l sou papye, pou yo enprime l sou fèy pou mwen. Se pa sèlman di l nan bouch, se jis enprime l ban mwen. Can I get a printout of my balance? Èske w ka repete sa? Ann reprann. Can I get a printout of my balance? Èske m kapab gen yon relve de balans mwen? Mentnan, si w vle di ke ou vle fè transfè de yon kont a yon lòt kont, ou pa ret nan bank lan, ou di ou vin fè transfè a. Sa kapab rive ou bezwen voye lajan ba yon moun, men ou pa gen moun pou ede w al labank lan, epi ti fraz sa kapab sove w. W ap di, I would like to transfer money to another account. I would like to transfer, mwen ta renmen transfere, money to another, pa di money non, se money, lajan, to another account, sou yon lòt kont. I would like to transfer money to another account. Lè sa yo pral mande w, What's your account number? What's the account holder? And then, yo pral mande w account number lòt moun ke w ap voye a oubyen transfè w ap fè a, kont w ap fè transfè sou li a, etc. Mentnan, si w gen yon kat, le pli souvan, bank yo toujou ap voye kat bay moun. kat debi bay moun. Yo toujou ap voye fè òf debit kat bay moun. Yo toujou ap fè sa. Kounye a, si ou gen kat la, ou aksepte, epi yo voye kat la ba ou, ou ta vle aktive kat la, w ap mande èske yo kapab ede w aktive kat la. Men kijan pou di fraz sa an anglè. Can you help me activate my debit card? Can you help me activate my debit card? Men li, can you help me activate? Activate, my debit card. Yo di carte de débit, ou di debit card. Ok? Can you help me activate my debit card? Èske ou ka ede m aktive kat debi m nan? Mentnan, si ou bliye PIN ou, ou bliye PIN number ou, men kijan ou kapab di ke ou bliye PIN ou. An bon kreyòl nou di PIN, nou bliye PIN nou. Ok, w ap di, I forgot my PIN number. I forgot my My PIN number. I forgot my PIN number. Mwen bliye PIN mwen, se I forgot my PIN number. Ou rele bank lan, ou di ou bliye PIN ou. Ou bezwen aksede a yon ansanm de enfòmasyon, ou bezwen fè tranzaksyon, etc. Ou bliye PIN ou. W ap di bank la, I forgot my PIN number. Please, can you help me? I forgot my PIN number. Èske ou kapab ede m paske mwen bliye PIN mwen? Ok. Mentnan, si ou gade sou kont ou, ou remake gon kòb ki soti, ou pa konn kote kòb la, pou ki rezon kòb sa a, ou kapab rele bank lan oubyen deplase al nan bank lan, ou al mande poukisa frè sa a li soti, poukisa ou chaje m frè sa a. W ap di, Why was I charged this fee? Why was I charged this fee? Wè? Why was I charged? E D sa pwononse kòm d. Charged this fee. Why was I charged this fee? Why was I charged this fee? Poukisa nou chaje m frè sa? Fee siyifi frè. Poukisa nou chaje m frè sa? Mentnan, mwen ankouraje w pataje videyo sa paske m kwè ke w gentan aprann plizyè bagay la. Ou konn kijan pou di ke ou ta renmen ouvri yon kont, ou konn kijan pou mande ki dokiman w ap bezwen pou ouvri kont lan, ou konn kijan pou di ke w deja gen yon kont nan bank lan, ou konn kijan pou di ou vin depoze lajan, pa vre? Ou konn kijan pou di ou vin retire lajan. Èske w kapab gen yon relve sou papye, pwente sou papye de balans ou, ou konn kijan pou di ou vin transfere lajan. Jiska mentnan sa va, ou konn kijan pou di èske w ka aktive kat debi m nan pou mwen, ou konn kijan pou di ou bliye PIN ou, e ou konn kijan pou poze kesyon pou mande poukisa yo pran frè sa a sou kont ou. Sa konn rive, gen de bank, moun yo gen dwa pa konprann e sa k pase, epi yo wè kòb soti, epi tèt moun nan cho. Dakò? Ou konn tout rezon sa. Nou pral aprann plis toujou wi, men avan, mwen vle di ou ke pataje videyo sa. Si se 200, 300, 400, 500 moun ki gade videyo sa, jis like videyo a. Paske videyo pran tan pou yo prepare, pou yo choute, etc. Pou prè pou ka jwenn li la, se gratwi, jis lese yon senp like, sa p ap retire anyen sou ou. Good. An nou kontinye aprann. Pa egzanp, si w ap di ou pa konprann yon tranzaksyon ki fèt sou kont ou, fò w konn sa paske ou gen dwa rete ou wè kont ou gen lajan sou li epi ou wè lajan tranzaksyon ap fèt ou pa konn, lefè ke ou pa konn pale anglè, donk fò w poze kesyon. Pa egzanp, si w ap di ou pa konprann tranzaksyon sa a, w ap di, I don't understand this transaction. I don't understand the transaction. I don't understand this transaction. Mwen pa konprann tranzaksyon sa a. Hello, my name is Entèl. Le pli souvan depi w rele hello, yo pran telefòn nan, yo tou di non yo, epi yo di w ke kijan w rele. W ap bay non w, w ap di, I don't understand this transaction. Mwen pa konprann tranzaksyon sa a. Ou bay detay pou yo kapab ede w. Ok? I don't understand this transaction. Mentnan, si y ap pale avè w, tout sa y ap di w pa konprann, di yo m ta renmen pale avèk yon moun ki pale kreyòl. Y ap chache degaje yo pou chache yon entèprèt pou ou. Dakò? Men kijan pou di sa. I would like to speak with someone who speaks Creole. I would like to speak with someone who speaks Creole. Mwen ta renmen pale a yon moun ki pale kreyòl. I would like, L la pa pwononse nan mo sa a, ou pa di would, ou di would. I would like to speak with someone who speaks Creole. I would like to speak with someone who. W a pa pwononse nan mo sa. Dakò? Who, H la k pwononse. Who speaks, O a pwononse kòm ou. Who speaks Creole. Wè kòman ou di kreyòl? Creole. I would like to speak with someone who speaks Creole. Fè repetisyon, ou ka abitye avèk sa. Mentnan, si w vle yon atestasyon, yon releve de bank de 3 dènye mwa ke w ap fè tranzaksyon sou kont lan, men kijan w kapab mande sa. Can I get a statement for the last 3 months? Èske m kapab gen yon releve de 3 dènye mwa sou kont mwen an? Ou di, Can I get a? Lè w ap pale rapid, ou di, Can I get a? Can I get a statement for the last 3 months? Can I get a statement for the last 3 months? Pratike jiskaske w ka di l. Mentnan, si w vle di, kòman m kapab evite frè de dekouvè yo? Frè de dekouvè ke n ap pale overdraft ke n te aprann nan premye videyo avan an. M te di w ke overdraft la se lòske ou retire, ou fè tranzaksyon, ou retire tout kòb ki sou kont lan. Ou pa kite yon yota. Lè sa bank la ap chaje w, bank la ap fè w peye yon frè poutèt sa, paske ou pa dwe pa kite kòb sou kont lan. Yo rele sa overdraft. Mentnan, si w ap di, kijan m ka evite frè de dekouvè yo, overdraft yo? Kijan m ka evite sa? Paske m pa janm twò byen konprann, m annik fè tranzaksyon, m pa konn kijan pou m kontwole kont mwen pou m evite pwoblèm sa yo. Ou ka poze kesyon sa, ou di, How can I avoid overdraft fee? How can I avoid overdraft fee? Kounye a, ann ale m wè. How can I avoid overdraft fee? Kijan m ka evite frè de dekouvè yo? How can I avoid overdraft fee? Donk, se konsa w di l. Mentnan, ann nou wè kòman w kapab di, kijan mwen kapab konfigire kont mwen pou travay mwen peye m sou kont bank mwen. Men kijan w kapab di sa? Ou kapab di, How can I set up direct deposit for my check pay? Kijan m kapab konfigire depo dirèk pou revni ke m ap resevwa nan travay mwen? Kijan m kapab fè l fè yon depo dirèk? Lè travay mwen ap peye pou yo fè yon depo dirèk. Kòman m ka konfigire sa? Men kesyon an wi. Kòman m ka konfigire kont mwen avèk travay mwen lè y ap peye m pou yo ka fè depo dirèk sou kont mwen? How can I set up direct deposit for my paycheck? Kijan m ka konfigire depo dirèk pou paycheck mwen? Ok, lòt kesyon enpòtan ke w kapab mande bank lan, w ap mande bank lan, èske gen yon minimòm balans ke bank la egzije ki pou toujou sou kont lan? E fò w konnen ki minimòm li ye. Men kijan w ap di sa? Is there a minimum balance required? Èske nou egzije yon balans minimòm? Pa egzanp, gen bank ki mande fòk ou gen 500 dola, sinon y ap chaje w chak mwa. Gen bank ki gen dwa mande w diferaman, paske m pa konnen politik tout bank yo. Dakò? W ap poze kesyon pou di, èske bank lan mande yon minimòm? Gen bank tou ki pa mande minimòm. Sa vle di ki p ap chaje w pou anyen, kèlkeswa kantite w mete, ou ka kite l vid tou, ki p ap chaje w yon frè pou sa. Is there a minimum balance required? Is there a minimum balance required? Èske gen yon frè minimòm oubyen yon balans minimòm ki egzije pou sou kont lan? Avan m kontinye, èske n deja pataje videyo sa a? Èske w deja like videyo a? Èske w deja kòmante pou di m kisa w aprann de nouvo? Ou deja fè sa yo? Ban m kontinye avè w. Mentnan, si w vle poze kesyon pou di ke ou pèdi kat debi w la, èske yo kapab anile l pou ou? Paske lè w pèdi kat debi w, si yon moun jwenn li, gen de moun ki vrèman smart, ou pa konn sa moun nan ka fè, li ka debaba, li ka mete w a zewo, li ka fini avèk kont ou. Donk, men kijan ke ou kapab poze kesyon sa. Ou di, I lost my debit card. Mwen pèdi kat debi m nan. Can you cancel it? Mwen pèdi kat debi m nan, èske w kapab anile l pou mwen? I lost my debit card. Can you cancel it please? Mwen pèdi kat debi m nan, silvouplè. Paske ou pèdi kat debi w, sitou si w fèk pèdi l nan moman an, ou kapab rele bank. Otomatikman ou rele, ou sou presyon. I lost my debit card. Please, can you cancel it? Èske nou wè? Men, konsa tou, ou kapab al fè sa sou aplikasyon bank lan tou. Ou menm ou kapab fè sa, ou kapab mete restriksyon sou li pou moun nan pa fè anyen. Si w ase entelijan nan kesyon teknoloji. Mentnan, ann nou wè kòman pou poze kesyon si w ta renmen ouvri yon kat de kredi. Men kijan w ka poze kesyon an. How to apply for a credit card. Ou gen dwa nan yon bank, ou pa twò abil nan bank la, ou pa konn règleman yo, fò n poze kesyon tou. Paske gen de kat chak ane ou gon frè w ap peye pou li. Gen de kat ki pyèj. Gen de kat k ap fè w regrèt lavi w. Ok, se sa k fè li enpòtan pou poze kesyon. Lè yo voye lèt ba nou pou envite nou pou kredi, li yo, chèche konprann oubyen fè yon moun eksplike nou kisa yo ye. Paske bagay yo ka konplike pou ou. Donk men kijan w poze kesyon, How to apply for a credit card? Kòman m ka aplike pou yon kat de kredi? Mentnan kijan w ka mande balans kont ou? Gon yon diferans lè w te mande pou yo pwente balans kont ou ba ou. Ok? Sou yon papye, avèk lè w mande pou yo jis di balans lan pou ou. W ap di, What's my current balance? Balans ke m gen sou kont lan kounye a la. What's my current balance? Poukisa? Gen moun k ap di, bon, poukisa kesyon sa? Wi, paske gen moun ki pa konn kijan pou yo itilize telefòn. Gen moun ki pa konn kijan pou yo tcheke tout bagay sa yo nan telefòn. E w ap di m, oh, moun nan granmoun. Non! Gen de jèn gason la ki pa ka fè eyèp nan telefòn non. Oh! Sa, mwen eksperimante l wi, m konnen l wi. Gen de moun ki pa ka fè anyen, kèlkeswa sa w di l la, li pa ka fè l. Donk, ou di, What's my current balance? Ki balans aktyèl mwen? E anfen, si w vle di bank la, ke w vle mete ajou enfòmasyon pèsonèl ou, w ap di, I need to update my personal information. I need you to update my personal information. I need to update my personal information. Mwen vle mete ajou enfòmasyon pèsonèl mwen. Enfòmasyon pèsonèl ou, kisa yo ye? Se non w, nimewo telefòn ou, m konnen non pa ka, bon, sa kapab rive non w chanje, sa pral depan de estati, eksetera. Ou ka deside, pou yon rezon ou yon lòt, non w chanje. Men sa k pi fasil a chanje yo, se nimewo telefòn ou, adrès ou, eksetera. Ok? I need to update my personal information. Now, a brush up to finish, ban m fè yon rapèl pou n ka fini. Mentnan, si w pa konprann yon tranzaksyon, w ap rele bank lan pou w di, I don't understand this transaction. I don't understand this transaction. Si w ta vle di bank lan ke w vle pale yon moun ki pale kreyòl, w ap di, I would like to speak with someone who speaks Creole. Mwen ta renmen pale yon moun ki pale kreyòl. Ok, si w ap mande bank lan pou l ba w yon relve de 3 dènye mwa sou kont ou, w ap di, Can I get a statement for the last 3 months? Èske m ka gen yon relve de 3 dènye mwa yo? Ok, kòman m ka evite frè de dekouvè yo? E si w vle di bank lan, kòman m ka konfigire depo dirèk pou chèk travay mwen? W ap di, How can I set up direct deposit for my paycheck? E si w ap di bank lan, ki minimòm balans ke yo egzije nan bank lan? W ap di, Is there a minimum balance required? Is there a minimum balance required? Si kat ou pèdi, w ap di, I lost my debit card. Si kat kredi ou pèdi, w ap di, I lost my credit card. Si w vle di pou yo anile l pou ou, w ap di, Cancel it for me. Èske w ka anile l pou mwen? Can you cancel it for me? Kòman m ka aplike pou yon kat de kredi? Ou di, How to apply for a credit card. E ki balans aktyèl mwen sou kont lan silvouplè? What's my current balance please? E anfen, si w vle di, mwen vle mete ajou enfòmasyon pèsonèl mwen yo, se I need to update my personal information. Mwen espere videyo sa te itil nou. Fè m konnen nan kòmantè kisa nou aprann de nouvo, men sitou, like videyo a, ankò yon fwa, like videyo a, pataje videyo sa avèk lòt moun ke w konnen ki nan bezwen, epi kite kòmantè pou mwen pou w di m kisa w aprann de nouvo. Fè m konnen nan kòmantè tou si w ta renmen m fè yon dezyèm videyo k ap pale de bank konsa. Fè m konnen nan kòmantè. Kèk fraz paske m gen bokou plis. Si nou enterese, fè m konnen nan kòmantè, m ap pote bokou plis toujou pou nou. M ap fè yon dezyèm videyo k ap pral fè 3 videyo sou bank, men yon dezyèm videyo sou aspè kesyon avèk sa w dwe di nan yon bank. Non m se Danio, n ap kwaze pou yon lòt videyo.